Distribisyon kit alimantè sa a dewoule sou teren foutbòl ki nan vil Côte-de-Fer lan. Tout kategori moun te patisipe ladann, espesyalman fanm ansent, fanm ki gen plizyè timoun ak ti granmoun ki pa gen gwo mwayen lajan. Li fè yon zèv pou nou, pou mwen, paske mwen, pou mwen m konnen, pou mwen, mwen m konnen sa a se yon zèv nou fè mwen, paske m pa gen kòb pou m achte l. Se sou pwen legliz mwen pèsevere, se li k kondi ap ban m bagay avèk pèp la. Kwè ou menm ou vin la, ou konnen m la, ou ba mwen. Mèsi davans. Prezidan e prezidan lakay mwen, mwen renmen l kote l ye, m renmen la tou pou m wè prezidan m avèk prezidan mwen, e sa fè m la, m ka benefisye sa m la bay la. Pou premyè dam nan Sophia Martelly, se yon jès ki rantre nan kad misyon Fondasyon Rose et Blanc ki enterese nan domèn sosyal la ann Ayiti depi plizyè lane. Se pou li yon okazyon pou pataje ak moun Côte-de-Fer mwayen pou yo santi fèt la a diferan nivo. Mwen travay avèk depite zòn nan, ki li menm te idantifye de zòn kote moun yo te bokou pli vilnerab ke de lòt. So, pa t gen yon afè de kategori. Nou vini nan yon zòn ke depite an te panse ki te gen de moun vilnerab. Nou pral travèse nan yon lòt vilaj la kounye a, nou poko fini. Timoun mwen yo, depi yo piti, premye pitit mwen gen 24 an, l kòmanse avèk mwen, l te gen apèn 6. Timoun yo konprann sa sa vle di pataje. Li enpòtan pou timoun yo patisipe nan tout aktivite sosyal ke m ap antreprann oubyen ke prezidan ap antreprann.